Sister, nèg la ansent wi. Pa janm wè l apre sa. Lè w rele l nan telefòn li pa janm disponib. Lè w mande l li di w l pa genyen. Men sister, se ou k pran tèt ou mete l nan sa w ye a la. Lè fini tou nan ki sa w vin lage malere a la. Lè w t ap pran l e pa atè bò lari a w te konn jwenn li chita chak maten. Li fè ou pase aprè midi ou jwenn li chita menm kote a nan baz ti mesye yo. L ap bwè kleren, machann aleken an tou chita kote l la. Li tou pran 5 dola aleken. Fò l de machann nan nenpòt 500 dola aleken. Li pa konn kilè l ap peye l, li pa gen djòb, li p ap chèche, ok. E lè w te konn wè l chak jou nan baz ti mesye yo, bwè kleren, pale tenten. Li gen leta k ap voye ti kòb ba li nan yon anplwayment oubyen nan lòt bagay, e avè l li jere ti chanm li lwe a. Li pa nan bil, li pa nan bagay sa yo. E pa t lè w te konn wè l bò lari a, ok, ou wè nan bèl ti gason, bèl frechè, gras a Dye gen wòs, gen pil kote pou l achte ti frechè l. Ok, l met ti frechè l sou li, l pake, li poste bò lari a, e sa sèlman l regle, file ti fanm k ap pase, ou te pote boure. Si sa w te konn sitiyasyon l deja, ou pa ka di l anyen, ou pa ka egzije l anyen, ou pa ka egzije. Kòman ou pral fè koulèv sa chita? Te panse w te ka mennen koulèv la lekòl, epi kounye a fè l chita non. On nèg ki fè vi l ap fè street, kounye a w te ka pran l, ou panse w te ka pran l w aprivwaze l. Gen de vakabon w wè bò lari a, e ti kouto bò gran chemen yo ye tande. Se la pou yo rete bò gran chemen, ok. Ou gen dwa al on kote ou achte on chyen, ou aprivwaze l, ok. Ou montre l kòman pou l pipi, ou montre l kòman pou l kouche, ou montre l kòman pou tout bagay, chyen an pi ka aprann. Men gen de gason, gen de vakabon, ou wè bò on lari, se bò on lari ou kite l tande sister. Kote w al foure tèt ou la? Ou konn konbyen fanm ki pase la bò lari a la, e la bò lari a, lè yo bouke yo lage yo la bò lari a la? Moun sa yo sister se manje gate yo ye. Moun sa yo e nèg street yo ye. Si w renmen yo w ap renmen yo jan yo ye a. Lè w bezwen yo ou tcheke yo epi yo tounen bò street la. Yo pa nan afè pral nan kay avè w, nan madanm, nan pitit. Yo pa nan tout bagay sa sister. E ou pa dwe la sister. Vakabon an just depoze w sister. Se vakabon an li menm. Ou wè l li pa bezwen moun depoze l. Li deja depoze kote w wè l pake bò lari a la. Gen moun depi yo fèt yo jwenn vakabon an bò lari a nan baz vakabon an yo. Yo mouri yo kite vakabon an bò lari a nan baz vakabon yo wi sister. Vakabon just gentan poze, ou pa bezwen depoze l ankò non. Mwen vakabon ou pou ryen vakabon. Ou pou ryen ou te chita chita w bò lari a yo pot ba ou sa k pase. Sa k pase vakabon ou pran. Sister fò gen brenn, fò w wè vakabon sa. Si se yon bagay ki grate w ou ba l grate l pou w aprè sa w vire do, se pa gen enposib. Ou pa ka fè pwojè ni bidjè. Se pa tout moun ou wè nan lavi a ki gen moun ki just comfortable konsa, li leve nan lari a l al pran kèk kleren la, epi kòmsi la gen li gen ti unemployment li, li gen ti grant leta k ap tcheke l ti bagay li, li gen ti food stamp li nan men l pou l manje, li ok konsa, li pa bezwen tout bagay sa yo w ap vin ba li a la, li gentan ok. Kounye a se ou k pèdi pou yo wè l tonbe la, li menm li ok, yo vakabon an pou ryen menn. Se pa sèl ou, e pa premye baby mama l pral genyen, li gen plizyè lòt, sof ke yo menm yo fè yon chwa sister, ou pa ka ap kriye. Ou pral fè yon chwa menm jan a lòt yo baz. Sister I'm sorry.